mesye. Gad kijan m sonje peyi m, Bondye. M sonje lontan lè m te timoun, lè manman m voye m nan dlo. M ap mache toutouni. Gade kounye a jan peyi a chanje, kidnaping, moun pa ka mache ta ankò. M sonje lè m timoun manman m ap voye m al achte nevè, dizè. Men kounye a, gad eta peyi m nan Jezi. Gade kounye a se nan yon lòt peyi m vin viv, Sendomeng, nou te konn ap okipe. Nou menm Ayisyen nou fè 25 an ap okipe Sendomeng. Men kounye a gad Sendomeng kounye a. Gade, gade, gade. Voye zye nou gade pou nou wè. Gad nan eta peyi nou an nou ye. Gad nan sitiyasyon peyi nou an ye Ayisyen. Kilè n ap pran konsyans? Kilè n ap met tèt nou ansanm pou n di non a la vyolans? Wi pou nou met tèt ansanm pou nou avanse. Wi, l'union fait la force se deviz peyi nou. Poukisa nou pa pran konsyans Ayisyen? Gade Sendomeng la a. Gade, bèl bagay. Dominiken met tèt ansanm, y ap avanse, y ap travay pou peyi yo. Poukisa nou menm nou pa sispann detwi? Nou pa sispann boule kawotchou? Nou pa sispann detwi frè nou yo avèk sè nou yo? Pou nou fè tèt ansanm pou nou avanse, pou n di l'union fait la force. Lè m ap gade mesye, m ap sonje peyi m. Oh mon Dieu, kilè peyi m nan ap retounen jan l te ye a? Kilè Ayiti ap tounen la perle des Antilles ankò? Oh Jezi.